Rodriguez, dezyèm edisyon an nou te fè l Parkinson Joseph, twazyèm nan se Coach Martino, bon katriyèm nan se Penchina Basler. Ok, prim yo, ann ale pou prim yo. Prim yo, chanpyon an se 100 000 dola, e vis chanpyon an se 60 000, meyè bitè 5 000, meyè gadyen 5 000 plis meday, meyè jwè 5 000 plis meday. Twofe. Twofe. Ok. E kòb, konbyen kòb yon moun ap bezwen pou li kapab antre vin gade match yo? Bon, men kòman nou toujou fè l? Nou toujou fè l pa tou. Premye tou, premye tou, sa vle di nou konn fè l, sa vle di 20 dola premye tou. Men nan faz eliminatwa yo, nou konn moute l. Al sa final tou, nou moute l. Se konsa nou fè l. E kote gen gason, se yon bèl bagay lè gen fanm. E madanm ou pap di yon mo, ki wòl ou tout sa. Ou nan staff k ap òganize chanpyona. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen salye nou. E m kontan avèk nou maten an. Non pa m se Juvenna Vilméus. M se manm AJAF. E jan Pouchon di l, jan Laurent di l la, pa gen moun ki jwe yon wòl pou otan. Men nou tout jwe prèske menm wòl la. Men mwen menm si w ap gade m, si w vin nan koup Sacré Cœur, w ap wè m toujou nan baryè. Ok. E. Bon, m ap di bonjou a chak grenn moun k ap gade m, k ap tande m. E non pa mwen se Belma Benzia. E jan ke Lawon Pouchon di l, nou menm nan staff la pa gen moun ki gen wòl ke yo jwe. Paske tout moun jwe menm wòl la. Si yon bagay pou fèt, se yon moun ki pou fè l, tout moun foure men, nou pa nan chwazi pou n di moun sa fè sa, moun sa fè sa, nou fè tout dan lansanm. E si n konstate tou, e pou moun ki vin nan match souvan yo, n ap toujou wè ke nou konn wè mwen nan baryè a, pafwa tou m konn sou tèren an tou. Sa vle di nou pa gen yon kote dirèk ke nou stab. Nou an, tankou, e pou 28 la, e chanpyona ap lanse, e nou gen yon bèl defile n ap fè, ou konprann, n ap fè yon bèl defile. Apre sa, e m kwè, e bon, pou 28 la, e teren ap tèt chaje. Ou konprann? Ap tèt chaje. E sof ke mwen ta renmen pou tout ekip, jan nou te chita avèk ekip yo deja, nou pataje kèk bagay ansanm, ou konprann? E tout ekip yo, yo menm, yo deja sou sa, pou defile a, pou nou ka ban yon bèl imaj. Yo ka di, oh, kot defile sa ye, yo ka di se gwo mòn, ou konprann? E pou chanpyona mache, ou konprann? E pou ogmante a, sa va pandan. Plas mo pa w epi tou, e yon mo avèk tout moun ki pral gade videyo sa. Yeah, e jan m abitye di l la, tankou, e m ap mande, e pou moun Gwo Mòn, e mete men ansanm avèk nou, pou nou ka fè yon pi bèl chanpyona, ou konprann, e ni moun ki ale, e nan peyi etranje, e depi ou nan peyi etranje ou ka tcheke Coach Martino, e ou ka fè jès la avèk li, l ap fè nou jwenn sa n ap bay la, ou konprann. Sa vle di, ou konnen, isi pa gen sponsor, e m ta renmen, e bay piti pa chich, donk ou konprann, e nou pa bezwen wont, e si nou bezwen, si n ap bay staff la yon bagay pou nou ka ogmante nan sa n ap bay yo ane a, nou ka kontakte nou, ou konprann. Apre sa, pou nou avanse avèk chanpyona, se sèl sa m te ka di. Men sof ke, e staff la li menm, nou te avèk 10 moun, kounye a nou gon, nou.